bonswa lemond, bonjou, bonswa Ayiti, bonjou, bonswa Pòtoprens. Se vrèman yon plezi maten an pou ke nou kapab rejwenn ou ankò sou platfòm Fernando Live, kote ke w ap swiv emisyon Deba Piblik. Emisyon Deba Piblik se yon emisyon, jan m toujou di l, a karaktè sosyopolitik, kote ke nou pale sa ki gen rapò avèk peyi, poukwa pa nou, dèfwa nou konn gade sa genyen nan aletranje pou nou wè kòman sa ap evolye aletranje. Jodi a se vrèman yon plezi pou ke nou retwouve nou sou platfòm Fernando Live, kèlkeswa ou Ayiti kou aletranje. Nou di nou deja yon gran mèsi paske nou toujou pataje emisyon yo, nou toujou voye etwal e nou toujou fè dè kòmantè. Merci beaucoup, merci beaucoup. Si jounen jodi a la emisyon Deba Piblik li vin sa l ye a nan mond lan, sou tout rezo sosyo yo, se gras a nou menm. Mwen di nou mèsi deja e kontinye fè travay la. Pataje paske enfòmasyon ke nou ap bay yo, se sont des informations primaires. A chak fwa ke nou bay enfòmasyon, eseye pataje pou lòt moun kapab genyen yon ide de sa k ap pase anndan peyi nou. Merci beaucoup, merci déjà, un grand merci à vous paske nou toujou rete atache avèk mwen menm Junior Cher Enfant, June pour les intimes. Merci beaucoup e kite m remèsye Dalens Sévère ki ap fè yon travay enòm pou mwen. Se li menm ki fè m live nan fason ke m ye a. Merci beaucoup avèk Dalens. E merci beaucoup avèk Stéphane. Merci avèk tout ekip la ki nan yon fason oubyen yon lòt kontribye pou emisyon Deba Piblik kapab vin sa l ye a. Merci beaucoup avèk tout kòlèg nou yo, tout konfrè nou yo, tout kolaboratè nou yo. Merci beaucoup. Merci. Jodi a, nou se jedi, yon lòt jedi ki parèt sou Ayiti, yon lòt jedi kote ke sa ke n ap tande se vrèman trist, se vrèman difisil, sitou nou konnen ke dosye ensekirite pa bò lakay nou, li ap fè anpil dega, ensekirite ap fè anpil dega, e ensekirite sa m kapab di ke pa gen pyès moun ki epanye paske lè w ap tande moun ke y ap kidnape, se moun ki pa gen anyen pou wè avèk, m te ka di, avèk sa k ap pase nan peyi a. Lè m di anyen pou wè, an n di, m ap tande ke yon demwazèl ke yo kidnape nan Petyonvil, manman l, alò manman l se ta va yon machann pen, e papa l tou se moun k ap travay latè. E yo mande 30 mil dola meriken. Sa vle di ke pou kapab libere demwazèl sila. Men ann fè yon lojik, zanmi entènot nou yo, zanmi sou paj Facebook nou yo. Mentenan, ki kote ke yon paran ki ap travay latè, ki ap fè komès ti bagay pen li, pral jwenn 30 mil dola meriken pou ke l kapab, e pou ke l kapab peye kidnapè? Sa se kesyon anpil moun ap poze. E se pa sèlman sa non, gen anpil moun ke yo fin kidnape. Se aprè ke ou vin konnen ke se moun ki soti nan fanmi ki vrèman difisil. M p ap di mal non, ki vrèman difisil. Paske Ayiti pa gen, Ayiti fanmi ki swadizan ki gen yon vi, yon tren de vi ki nòmal yo, se yo menm ki dèfwa kreye kondisyon ensekirite sa. Ban m eksplike sa m vle di a. Sitou yo tande ke n ap pale de fanmi ki enpòte zam ann Ayiti. E yo pale de anviwon 11 fanmi ki voye zam ann Ayiti. Nou pral dakò avè m, si 11 fanmi sa yo, yo pa t janm kontribye nan achte zam vin ann Ayiti, bandi jounen jodi a pa t ap gen zam nan men yo. Sa vle di ke nou wè ke moun ki gen lajan ann Ayiti yo, yo mete nou menm nan kondisyon pou ke nou sibi de kondisyon ke yo kreye a. Ok, ou pa janm tande ke malgre ke kidnaping ap fèt nan peyi a, ou pa janm tande ke kote yo kidnape yon moun ki nan klas mwayèn nan. Se toujou ti malere k ap viktim. Konbyen fwa ke ou tande yo kidnape pitit yon depite, yon senatè, pitit yon nèg ki gen kòb? Konbyen fwa ou tande yo kidnape pitit youn nan moun ki fè pati de 11 fanmi sa yo an Ayiti? Ou pa janm tande sa fèt. Rezon pou kisa? Paske moun sa yo, madanm yo, pitit yo pa viv Ayiti. Madanm yo, pitit yo pa viv Ayiti, se aletranje ke yo viv. Ok? E menm nèg ki ap fè politik Ayiti, madanm yo, pitit yo pa viv Ayiti. Sa vle di ke yo p ap janm viktim, men se nou menm ki chak jou ki nan klas, m te ka di ke, ki nan klas defavorize a, ki pa gen yon vi ki nòmal, se nou menm k ap viktim. Sa k fè ke nou viktim chak jou, nou oblije pran lari a pou ke nou al chèche lavi. E Ayisyen, mwen konnen gen anpil Ayisyen parèy mwen yo, depi ke y ap sòti, yo mèt pa janm pwòp lakay yo, depi y ap sòti nan lari, yo vin pwòp. Yo vin pwòp. E toutswit, lè kidnapè a wè moun nan lari l pwòp, li panse se moun ki gen bagay nan men l. Nou sonje sa ki te pase yon demwazèl ki konn vann sosis ke yo te kidnape. Ki lè ke w ap vin konnen se yon moun ki nan yon sitiyasyon difisil? Se lè ke yo fin kidnape l, epi dosye a vin pran radyo, ou vin ap tande ke y al fè repòtaj lakay li, kote l ap dòmi, se anba fèy tòl y ap dòmi. Men, sa vle di ke nou vin wè ke dèfwa nou viktim pa rapò avèk egzijans sosyete a. Egzijans sosyete a fè nou viktim. Pa le fèt ke nou di depi n ap soti nan lari, fòk ke nou fè nou bèl, fòk ke nou on jan pou tout moun kapab wè nou. Men, pandan m di sa tou, mwen pa di ke pou moun soti nan lari pou ke ou pa prepare kò w tou. Men dèfwa tou, fò n dakò avè m ke nou viktim de, nou viktim dèfwa tou de nou menm menm. Viktim. Ban m fè yon ti pale de sa. Gen anpil moun ki viktim, se pa sèlman ensekirite a non. Ban m di w, ban m pran lòt egzanp avèk nou. Gen anpil moun ki viktim, se nan enpridans. Ban m eksplike sa m vle di a. Pa bliye ke nou pa fè sèlman pale de politik, nou bay konsèy tou. E nou pale kòman pou moun konpòte l tou, m te ka di nan yon milye, nan yon lòt, nan yon sosyete. Ann di, dèfwa nou konn wè, gen anpil moun ki ale labank, moun ale labank, m pa konnen ki tranzaksyon ke l al fè. Èske se depo oubyen se refè ke moun al fè? Labank vin gen yon koutim koulye a, depi w rive labank, se al parèt pou al pran yon fich pou ranpli, pou ranpli, pou di ke ki tranzaksyon ke w pral fè. Gen moun ki rive labank, ki pa menm ale avèk yon plim, ki pa ale avèk yon plim. Epi li bezwen ranpli yon fich. Mentenan, moun ki vin anndan, moun, gen anpil moun ki vin labank, se pa tranzaksyon yo vin fè vre. Gen moun ki vin anndan labank, se kontwole l vin ap kontwole kisa w vin fè anndan bank lan. Lè ke koulye la, ou mande moun nan prete yon plim pou ke w kapab ranpli yon fich. Moun nan pa gen pwoblèm, l ap prete w plim nan. Toutswit, moun nan deja wè se yon retrè ke w vin fè. Moun nan wè ke w vin fè yon retrè. Epi, lè w fin remèt li plim nan, ou soti deyò, moun sa li menm, sa l te vin fè li menm? Li vin mete yon kontwòl. Imedyatman ke li fin wè ke, li fin wè ke se yon retrè ke w fin fè, li p ap rete anndan bank lan pou l ap soti. Kounye a, lè ke moun sa sòti, l al tann ou deyò, dayè li fin idantifye w, li fin konnen konbyen kòb ou pral pran. Paske nan plim nan ke l prete w la, li deja, ou deja mansyone ke ou pral pran ann di 50 mil goud. Epi ou menm ou fin pran kòb ou, ou soti deyò ou alèz, pa gen moun ki kontwole w. E poutan, moun nan ki te prete w plim nan, li deja wè, li deja wè tout sa ke ou t al fè. Yn fwa ke ou soti deyò, sa gen pou l fè, l ap di w, ban m 50 mil goud la ki nan men w lan. Kounye a, ou pral poze tèt ou kesyon, kòman l fè konnen se 50 mil goud ke m gen nan men m? Lè sa a, ou pral akize, ou pral di se kesye yo, m pa konnen kesyè yo ki fè kout dwèt la sou ou. M pa, alò, se pa paske m ap defann, m te ka di pèsòn moun. Men m ap montre nou dèfwa kòman nou viktim, se pa inyorans. Kounye a, ou pral di konsa ke se sèlman kesye a ki te wè ou t al fè yon tranzaksyon, ou t al fè yon retrè, ou t al pran 50 mil goud. E poutan, se pa vre. Kounye a la, ou soti deyò, moun nan ki te prete w plim nan, li di w ban m 50 mil goud ke w t al pran. Ban m 100 mil goud ke w t al pran. Toutswit koulye la, ou pa gen lòt pwoblèm, ou pral di konsa ke se moun, se kesye a ki te wè konbyen kòb ou t al pran labank lan. La, sa, mwen menm mwen viv anpil egzanp sa yo. Se fè gen anpil dèfwa, gen anpil fwa ke sa fin pase, yo konn di w se kesye a ki ranje avèk vòlè ki pran kòb nan men yo. M pa defann kesye. M pa di se tout kesye ki bon ki dwat. Men sof ke mwen pale de kòman ke nou viktim chak jou. Li t ap toujou enpòtan, li t ap toujou enpòtan lè ke nou pral labank pou ke nou pote yon plim paske nou konnen n ap bezwen plim. Pote yon plim pou ke lè ke nou pral fè yon tranzaksyon nou pa bezwen mande prete plim. Paske yon fwa ke ou mande prete yon plim pou kapab fè yon tranzaksyon toutswit moun nan deja okouran de kisa ou pral fè. Li t ap enpòtan dèfwa pou ke nou mete nou kondisyon pou ke nou sekirize tèt nou. Sekirize tèt nou, sa vle di ke nou konnen ke nou rive yon kote, la, gen bagay ke n al fè, li pa sipoze o gran piblik. An rive anndan la, rive nan labank, ou ka gen plim ou, ou ranpli fich ou nan yon kwen, pa gen pyès moun ki konnen. Men kounye a la, yn fwa ke kounye a ou fè sa kounye a la, ou ale ou pa gen plim, w ap mande prete plim, moun nan pral gen chans pou l wè tout sa w ap fè nan, m te ka di ke nan fich la ke ou gen nan men w lan. Sa fè ke mwen di ke dèfwa nou viktim, nou viktim pa enpridans. Nou nan lari a tou, nou konn viktim. Se lè sa telefòn nou ap sone pou n ap di bon, pou n ap di ke e labank m prale la wi, m pral pran kòb, m pral resevwa tèl kòb labank, pandan ke nan lari. Dèfwa nou viktim, nou pa konn kiyès moun ki nan antouraj nou nan lari a. Paske, jan toujou ap di, jan Mackenson Remy toujou ap di, veye kote n ap met pye nou an. Sa vle di ke fòk ke nou veye kote n ap met.